Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Pral gen anpil kòmantè pa rapò ak emisyon sila paske atravè emisyon sila genyen 2 enfòmasyon, 2 enfòmasyon m ta kapab di ki fè efè yon bonb. La premyè enfòmasyon se ke Martine Moïse se confie sur la mort de son époux ou sur l'assassinat de son époux Jovenel Moïse. Men ekoute, pa ke sa puiske Martine Moïse envisage de se porter candidat à la présidentielle de 2022. Tèt chaje. Martine Moïse di anpil bagay sou asasina mari li e Martine Moïse fè konnen l ap kandida pou eleksyon prezidansyèl. Finalman Martine Moïse se yn fanm de kouraj. Nou pral analize tou 2 sòti sa yo. Nou pral wè kisa yo gen dèyè l. Dayè nou gentan wè sa k gen dèyè l se yon enterè politik. Men poukwa sòti sa a osito pou di ke li vle kandida a la prezidans 2022? Eske li pral vanje mari li? Eske se pouvwa a ki bèl? Se yon ansanble de kestyon n ap poze. Men alezi pou lèzenfo. Premye dam Repiblik Dayiti a, alò laprès nan peyi Dayiti di ansyèn premyè dam. Bon, m pa konnen si se ansyèn oubyen premyè dam, men une première dame reste une première dame, n'est-ce pas? 3 semèn apre anons asasina prezidan Jovenel Moïse, alòske ankèt la li menm l ap vanse difisilman, Martine Moïse, madanm prezidan an, bay yon entèvyou. E se premyè entèvyou Martine Moïse bay, li menm tou ki te gravman blese. Se yon antretyen li bay New York Times, kote li retounen sou lannuit sa a, la nuit de cauchemar entre le 6 et le 7 juillet. Men presizeman, le 7 juillet 2021 à 1 heure du matin. Le cauchemar, se nan lè sa a li te kòmanse. Kestyon, repons, beaucoup de suspense. Madanm prezidan ayisyen an, li retounen pou la premyè fwa sou sa ki te pase a nan kad antretyen sila a, sou yon nwi òrib ak doulè li te wè mari li jou swa sila a, yon nèg li pataje 25 an de vi avèk li ap agonize, matirize anba je li. Nan antretyen sa a li bay New York Times, Martine Moïse pwofite entèvyou sila a pou kapab reklame èd Lèzetazini nan ankèt sou asasina mari li. Tankou anpil Ayisyen, li poze anpil kesyon. Kòman se fait-il ke ankenn blese pa fèt pa bò kote 40 nan 50 moun ki te la pou bay prezidan an sekirite? Kiyès ki veritab kòmanditè operasyon kòmanndo sila a? Martine Moïse, kandidate à la prochaine présidentielle, ap pale. Yon operasyon ki koute anpil lajan e ankenn prevni jiskisi mansyone pa bò kote otorite ayisyèn yo pa t gen mwayen pou finansye gwo operasyon sila. Li fè konnen mari li te kenbe dinite l, te kenbe tèt fas ak òm rich yo e òm pwisan yo. Pandan li fè kwè fòk yo ta chache grenn moun oubyen plizyè moun ki kòmandite krim sila. Rich oligak! Li peze sou tèm sa. Martine Moïse site kèk non, san li pa akize yo dirèkteman. Nan entèvyou sa, yon long entèvyou, ansyèn premyè dam nan anonse li anvizaje seryezman pou prezante li kòm kandidat a la prezidans. Yon desizyon ke l ap pran apre anpil lòt entèvansyon chirijikal li dwe sibi nan bra li, sa vle di nan ponyèt li ki te blese, bra dwa li, kote li kapab sibi gwo domaj nan ponyèt sila. Li site non antreprenè, yon òm dafè, kòm moun ki ta genyen enterè nan lanmò mari li, menm lè li pa t vle lonje dwèt sou li dirèkteman kòm moun ki akize oubyen ki òdone asasina mari l. Elle était un peu voilée à travers ses déclarations. Madanm prezidan an fè konnen se gwo potanta ki gen anpil lajan, oligak yo ki kapab finanse asasina sila. De tout fason, Martine Moïse pale, Martine Moïse site non les oligarques de ce pays e Martine Moïse pral lanse li nan batay. E Martine Moïse li retounen sou veku òrib sila le maten du 7 jiyè 2021 ki se yon jou dramatik men tout a kòmanse dan la sware paske potko genyen klète ki tonbe nan peyi a e 1 è 30 du maten tout kochma yo pral kòmanse. Li viv tout bagay, li pran bal e yo kite l pou mò, c'est ce qu'elle a dit. Ebyen jounen jodi a la, Martine est de retour. E fò m di nou yon bagay, si Martine Moïse kandida a la prezidans, Martine Moïse kapab bay anpil pwoblèm. Poukisa? Paske pèp ayisyen an se yon pèp ki jenere. Ou mèt fè l 100 bagay. Depi w fè yon bagay ki byen, oubyen w retwouve w nan yon sitiyasyon kote ke pou li gen kè nan men pou ou, l ap avèk ou. Sa vle di kisa sa m di a? Jovenel Moïse se te yon moun nan fen manda li a ki t ap byen kotwaye popilasyon an. Li mennen yon politik pou kapab montre popilasyon an se pa li le pwoblèm. Anfas de lopozisyon, li toujou di ke li prè a dyaloge pou sove peyi sa a. Li toujou lanse apèl bay opozisyon politik la. Donk, pèp la li menm k ap gade, anpil nan yo ap konprann ke le chef de l'Etat il avait de la volonté. E Martine Moïse kapab benefisye de sa. Une femme, veuve, mari w mouri yo asasinen l, yo ba w bal e w kanpe kounye a ou di pèp la w pral goumen pou li, ebyen franchman sa kapab yon bèl alyans. Menm si pral gen yon divòs, menm yon lane aprè wi, men klima a pral favorab pou Martine Moïse. E pa bliye! Gon lòt slogan k ka tounen wi. Slogan banm manman m nan. Nou te jwenn yon manman nan lane 2011. Men malerezman, manman sa a, li te parèt anfas yon kandida kote ke pèp la te di li vle fè eksperyans avèk yon vagabon paske yo te pran twòp moun serye. E pèp la pa t vle pran manman sa a, menm lè te gen pwoblèm nan kesyon rezilta eleksyon, men de tout manyè nou wè pèp la te pran lari pou reklame vòt li. Donk yo te di ke yo poko bezwen manman sa aparaman. Se pa manman sa yo bezwen. Y ap pran vakabon an, y ap kite manman yon lòt kote. Men pou lenstan, gon lòt manman ki kapab tounen. E la manman se byen Martine Moïse ki pral benefisye. Alò ki kapab benefisye de jenewozite pèp ayisyen an pou aksede a la prezidans di peyi. Men kounye a ki sa k ka pase? Èske Martine Moïse ki gen yon rèv pou kandida a la prezidans, m p ap menm gade bò kote nèg opozisyon yo non, men si nèg yo fè kowalisyon yo kapab fè pwa. Sa vle di yo fè yon kowalisyon yo voye yon grenn kandida. Men le fèt ke phtk vin yon pati politik ki sende, èske sa pral jwe an favè Martine Moïse? Èske se pral Martine Moïse ki pral inik kandida ki kapab benefisye de, m ta kapab di imaj oubyen banyè phtk pou mennen kanpay? Èske pa gen lòt nèg nan phtk ki gen lòt rèv? Menm lè yo pa ta vini sou phtk, men kapab genyen de gwos tèt. Si pa egzanp, Martine Moïse kandida a la prezidans, paske nou konnen nan peyi sa a, depi lwa prezidan moute nan tèt on nèg, pa gen anyen k pou fè l desann, e ke Michel Martelly ta kapab gen entansyon pou li vini an 2022, qu'est-ce qui va se passer? Voir Michel Martelly et Martine Moïse en face, bon, kounye a la m pa konnen paske èske vòt la pral divize? Èske pèp la li menm l ap kapote yon sèl kote? Ça c'est la grande question. Moi je veux parler de cette famille politique. qui semble être scindé après la mort de Jovenel Moïse. Men jist avan paske e genyen de nèg nan PHTK ki di w yo menm yo pa satisfè de fason Jovenel t ap jere peyi a. Si nou vle m ka al chache e imaj yo oubyen son yo ba nou. Donk se pou vous dire que menm au sein de cette famille politique sa pa t ale twò byen. Men avèk cette nouvelle aujourd'hui ebyen n ap tann. Men èske Martine Moïse li pa fè balon desè a twò bonè? Èske le fèt ke l bay nouvèl la se jist pou kapab di pèp la ekoute mon mari a été assassiné e jounen jodi a se les oligarques du pays ki asasinen li, mwen menm m ap kandida a la prezidans, se pou dire ke kèlkeswa moun ki pral kandida ebyen mwen m gentan pran devan, se mwen pou n vote. E Martine Moïse fè prèv de kouraj. E sa fè m konprann anpil konpòteman Martine Moïse afiche, li pase de kote sa n ta kapab rele la sansibilite feminin, men li prefere anbrase lespri ewoyik. Vwa son mèk trepase, epi ou gen kouraj pou leve mari w, menm yon gout dlo pa tonbe nan je w, se pa ke w pa emosyonèl non men ou gen anpil kouraj. Moi je te félicite pour ça Martine Moïse et au point que nou tèlman wè Martine Moïse son moun ki gen kouraj nan antèman an, ou wè l t ap fè ti souri kanmenm. Ça n'a pas dérangé les choses. Men nan fineray sa, gen yon ti bagay ki kapab petèt à l'avenir Nou ka dekouvri sa, nou kab wè sa tou. Le jour des funérailles, m panse ke, alò daprè enfòmasyon k ap sikile, se ke Jovenel Moïse, le cadavre du président, li pa t nan sèkèy la. Li te gentan antere, byen avan. Yo te gentan fè gwo seremoni mistik sou kò la. Donk, sèkèy la te pou kont li, sinon te gen yon mannken nan sèkèy la. Tèt chaje. Antouka, e Martine Moïse a dit beaucoup de choses concernant la mort de son mari. Ben, m panse ke entèvyou sa a, otorite yo kapab tande li, FBI tou, gade tèks la, epi n a kapab genyen yon oryantasyon an plis pa rapò ak ankèt la, paske on swèt ke ankèt sa a li menm li kapab abouti. Men m swete ke dan lè pwochen jou ke Martine Moïse adrese l dirèkteman ak pèp ayisyen pou di, ekoute le pèp ayisyen, votre Martine Moïse, la femme du président qui a été assassinée, humiliée, eh bien, elle envisage de se porter candidat à la prochaine présidentielle. Je réclamerai de votre part le vote de changement parce que mon mari était sur le point de changer la donne en Haïti, de changer ce qu'on appelle le théorème banal des oligarques. Mais aujourd'hui, moi, je reviens pour la suite de cette bataille. Merci beaucoup la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!